Nan klas an sesyon jodi a, nou pral eksplike w kòman sòl se on defisi total kapital pou moun ki ladan l yo. Toudabò, an nou gade pwosedi yo fè sòl ann Ayiti. An nou pran on non, n ap rele misye Boston. Boston, nou ka rele Boston manman sòl. Boston leve on granm maten, li di l ap fè sòl. Li envite moun vini nan sòl la. Lè Boston gade, se 10 moun ototal ki vini nan sòl la. Boston di, pa gen pwoblèm, nou genyen pou obligasyon, chak moun sòl la, chak semèn, y ap bay 250 dola. Kòm 4 semèn fè yon mwa, total mwa ap vini 1000 dola. Boston di ke se chak mwa ke on moun pral leve men sòl la, ke on moun pral touche avèk 10 moun, 1000 dola pa mwa, 10 mwa, kòb la vini 10 000 dola. Sa se manman sòl la, sa se men sòl la. Kounye a la, ou menm ki pral chita ansanm, oubyen Boston ap di w men ki men ke ou ye, w ap konnen ki lè ke w ap touche. Premye mwa, dezyèm mwa, twazyèm mwa, katriyèm mwa, san pwoblèm. Men, ki kote sòl la li menm li defisitè pou moun ki ladan yo? Genyen 10 moun, mwa 1000 dola, ou pral wè ke Boston pral di ke lè w ap touche kòb sa, kòm se mwen menm ki gen disiplin ase ki kenbe kòb la pou ou, w ap ban mwen on men nan sòl la, olye ke ou resevwa 10 000 dola, Boston ap retire 1000 sou li, w ap inikman resevwa 9000 dola. Ki vle di ke ou mete tout kòb sa de kote, ou ba yon moun kenbe l pou ou, lè w pral pran l, moun nan pran sou li, li ba ou 9000 dola e ou aksepte pou pèdi 1000 dola, paske ou pa t gen disiplin ase pou te kenbe kòb ou pou ta fè l rive 10 000 dola. Sa a se premye defisi, premye defisi ki genyen nan zafè sòl. An nou gade dezyèm defisi a. Dezyèm defisi a, li menm, li rete o nivo de valè tanporèl de lajan, de lajan k ap chanje a nenpòt ki moman. An nou fè 10 blòk. N ap fè 10 blòk pou ka mye konprann li. 3, 4, 5. Oke, donk nou gen 10 blòk la. Chak blòk sa yo, yo reprezante yon mwa. Chak blòk yo reprezante yon mwa. Donk la a nou genyen Nawomi, nou genyen Fritz, nou genyen Manno. Chak mwa yo menm, yo genyen pou yo resevwa 9000 dola nan men Boston apre ke yo fin peye 10 000 dola. An nou gade kounye a ki valè 10 000 dola genyen an janvye pa rapò avèk menm valè sa ke li pral genyen an fevriye. An n gade ki valè 10 000 dola an fevriye, oubyen 9000 dola, pral genyen pa rapò avèk 9000 dola an mas e ensi de swit. Pou nou ka byen konprann li, an nou gade, n ap pran yon pwodui espesifik ke tout moun ap itilize, men ki chanje sou mache a. An nou pran ke, an n di ke Nawomi, Fritz, Manno, Jewòm, Jina, yo menm, yo te antre nan sòl la pou yo fè kay. Jina pral tann 4 mwa pou li fè kay pa li a, e ou ka wè kounye a, Celius li menm, l ap tann 10 mwa tou, li menm, pou li ka fè kay pa l la. An nou gade jodi a la nan mwa janvye, sa se janvye ke li ye, Nawomi, li resevwa 10 000 dola pa l la, eskize, li resevwa 9 000 pa l la, paske raple w ke Boston pran 1000 dola. Nan moman sa a, yon sak siman t ap vann 100 dola. 100 dola, yon sak siman vann. Nawomi ale ka yon bòs, li depoze kòb la, yo ba li 90 sak siman. Nawomi peye, yo lage sou chantye a pou li, yo fè travay li pou li. Li fin touche kòb li, l ap kontinye ap peye 9 mwa ankò jiskaske Celius li menm, li resevwa kòb pa l la. An nou gade kounye a, an fevriye kounye a. Fevriye rive, Fritz ap touche. Fritz te bezwen fè kay li menm, menm kote a, nan menm vil la. 9000 dola, Fritz resevwa. Kounye a, lè l al achte siman, siman koute 125 dola. M pa fò nan matematik, m pa kwè ke li ka achte plis ke 72 sak siman a kòb sa. Nou wè, menm valè kòb la, 9000, chak mwa, li varye. 9000 dola an janvye, Naomi achte, valè sak siman sa 90. Tandiske an fevriye, menm valè kòb sa, li achte 72 sak siman. Sa vle di ke lè rive sou Jewòm, lè rive sou Selius pito, Selius, ann di ke li an desanm, 9000 dola sa, sak siman ap gentan koute 150 dola. Ki vle di ke kòb sa li menm, toutan ke ou pi lwen nan me an, kòb ou a genyen mwens valè. Toutan ke ou pi lwen nan me an, kòb ou a ou gen mwens valè. Moun ki benefisye plis, toudabò, se manman sòl la, oubyen Boston, papa sòl la, ki li menm jwenn 10 000 dola san ke li pa fè anyen, epi Naomi li menm ki omwen li pèdi 1000 dola, men li gen achte otan de sak siman, li achte plis sak siman ke Celius avèk menm valè kòb la. Donk nou wè kòman, kijan se yon defisi total li ye lòske ou rantre nan yon sòl, paske kòb la pèdi valè, valeur temporelle de l'argent ke yè nou te analize, ki se valeur présente égale valeur future sur 1 plus taux d'intérêt epi nombre d'années a. Donk se konsa ke nou ka, nou menm, nou moutre ou ke sòl se yon defisi total kapital ke li ye. Te mwen ban nou yon altènatif. Te moutre nou kòman yon lòt bag jan nou ka fè sòl pou nou pa pèdi anyen, men pito pou nou ka pran fè plis kòb pito. Nou p ap pèdi 1000 dola e nou pral fè lòt kòb sou li. An nou wè kounya, genyen 10 moun ki zanmi, len konn lòt, ki di ke yo pral fè yon biznis. Yo detèmine ke yon tan pou antrepriz yo a. Yo di ke 10 semèn pou antrepriz la. 10 semèn. Epi yo di ke y ap bezwen 10 000 dola. Yo chak gentan konnen ke nan 10 semèn y ap prè pou yo ouvri yon antrepriz e y ap bezwen 10 000 dola. Y ap inikman fè bak kounya pou di ke antre yo, y ap bezwen 10 moun. 10 moun ki ka fè yo jwenn 10 000 dola nan 10 semèn. 10 moun yo chak ka kontribiye 1000 dola pa semèn. Nou retire dosye mwa ladan l. 10 moun, 1000 dola pa semèn, epi nan 10 semèn, kòb la ap 10 000 dola. Sa yo fè kounya, yo di ke yo pral kontakte yon moun ki si, ki ka jere kòb sa pou yo, epi yon moun tou ki pral ba yo yon bon kalkil matematik. Sa yo fè, yo kontakte yon antrepriz ki rele BIFT, BIFPT, yo di BIFT kenbe kòb la pou yo. Kounya, sa ke yo fè, olye ke se chak moun ki di ke se men pa m, se men pa m, antre yo, pastè di ke kòb entèl pran kòb la, oubyen entèl di, m prè pou antrepriz mwen an, ban m kòb la. Donk, lè semèn nan rive, ann mete ti kazye yo ankò, n ap toujou mete 10, men olye de mwa, l ap semèn. N ap pare, m pral moutre nou kijan teknik sa a li pi bon pou moun ki vle fè sòl, pli patikilyèman pou w ap fè sòl pou w ka fè e pou w ka al fè biznis. Premye semèn nan, moun sa a li menm, ann di ke Nawomi li resevwa kòb pa l la, li resevwa 10 000 dola. Li pa peye BIF anyen. Li pa peye BIF anyen kòm papa sòl oubyen manman sòl. Li pran 10 000 dola paske antre yo, kominote sa, kolektif la di ke Nawomi, ou prè pase nou, al prete kòb la. Kòb sa se pa pran ke l al pran l, l al prete l nan men BIF, li prete l nan kolektif la avèk yon enterè de 2 pousan, oubyen nenpòt enterè ke ou vle a. Lòs, pandan ke li prete kòb sa, li kontinye ap kontribiye pa semèn, epi kounya se pou Fritz. Fritz kounya resevwa pa l la pou li menm, 10 000 dola a 2 pousan. E tan ou te mete a ou menm on 2 pousan nan 10 semèn. 10 pousan nan 10 semèn pou yo remèt kòb sa a. Epi twazyèm semèn nan, la nou te genyen Claude. Claude li menm, li genyen tou 10 000 dola a on enterè de 2 pousan. Nou rive jouk nan Celius, li menm tou ki resevwa 10 000 dola. La, li pa pèdi, pa gen moun ki pèdi anyen. Kounya la, lè Nawomi touche 10 000 dola, eskize, leve 10 000 dola, se prete ke li prete, l ale nan BIF, nan bank la, li siyen dokiman ke BIF prete l, kolektif sa a, prete l 10 000 dola avèk yon to de 2 pousan pou 10 semèn, sa ke li pral fè kounya li menm, li pral travay. Li pral mete kòb la nan biznis, se kondisyon an fòk nou met kòb sa nan yon biznis. E chak grenn moun ap ede l reyisi antrepriz la. Chak moun ap bay ide pa yo, ede nan marketing, nan étude du marché, nan kominikasyon, epi li menm, olye ke nan dezyèm semèn nan, se 10 000 dola, se 1000 dola ke li bay, l ap bay 1000 dola plis 2 pousan. Olye ke li bay 1000 dola, l ap bay 1000 dola plis 2 pousan, e kòmsi kwè l ap remèt kòb la avèk enterè ke li prete l la. Tout moun jwenn pa yo a, kounye a apre 10 semèn, tout moun gentan jwenn kòb yo a. Men sa ki bèl la, pandan ke Nawomi li menm prete kòb la, sou onzyèm semèn nan, l ap gentan fin peye. Kòb sa a, 2 pousan sa a, l ap rete, te m efase sa, 2 pousan ke li bay la, l ap rete nan kès BIF. Nawomi bay, li peye 2 pousan, li rete nan kòb BIF. Tout moun yo, yo peye, rete nan kès BIF, jiskaske BIF li menm, nan tranzaksyon sa a, li vin genyen 20 pousan de 10 000 dola nan moun k ap peye dèt yo. Nou pa pral pran rechèch sou chif yo. Li peye valè kòb sa a. Kisa BIF pral fè kounya avèk 20 pousan? Kòm BIF li menm, li te jere fon an pou yo, BIF ap pran on minimòm. L ap pran on minimòm sèlman sou yo. L ap pran sèlman 2 pousan nan kòb la pou l ka peye MCG, epi 18 pousan an, l ap distribiye l a pa egal, a pa egal avèk tout moun ki te kontribiye yo. Distribiye a pa egal, chak grenn moun pral jwenn resevwa on kòb sou lè sòl la fini. E sa li menm k ap pèmèt ke ou menm ou toujou genyen 10 000 dola, enterè ke ou te pran ou remèt li, epi lòt moun pral ajoute avèk enterè pa w la. Sòl la ap toujou kontinye, nou rele l sòl, paske nou pa gen bon tèm nan kounya, e konsa w ap wè ke ou menm ki bezwen fè yon biznis, kòb ou a ap depresye mwens an 10 semèn ke li genyen an 10 mwa. Paske ou ka achte yon sak, sak siman ka ogmante de semèn a semèn, men li p ap ogmante de fason grand pou pa ka achte otan oubyen valè sak siman ke ou bezwen fè travay pa w la oubyen sa w pral achte pou ouvè antrepriz ou a. Donk, nenpòt ki moun ka fè sa, nenpòt gwoup de moun ka fè sa. Team yo, lekòl ka fè sa, pèmèt ke nou moutre timoun yo kòman pou yo envesti, kòman pou yo prete e kòman pou yo remèt dèt yo. Komite katye yo, ekip foutbòl yo. Sa se yon kominote k ap travay pou lòt. Chak grenn moun ede yon moun nan antrepriz li. Nan sòl la jeneralman, ou pa konnen kiyès moun ki nan sòl la. Oubyen moun ke w konnen an pa menm zanmi w. Moun konnen an, ou pa menm konnen èske li ka peye. Men nan sa, yon fanmi ka fè l. Fanmi Rousseau, fanmi Lambert, fanmi Maslin, fanmi Jérôme, yo tout ka reyini, yo fè l, yo prale nan BIFT, BIFPT, ki se Banque d'investissement de financement et de prêt sur titre, yo prale nan bank sa, epi y ap siyen kontra sa pou di ke yo tou vini avèk valè moun pa yo pou yo ka fè yon ti kolektif, yo ka ba li non ke yo vle oubyen yon mityèl solidarite pou yo fonksyone san pwoblèm. Lè w gade byen, antre sòl. oubyen sabotay avèk pwogram sa a, kiyès ki pi nan avantaj antreprenè a, envestisè a, kiyès ki pèmèt ke ou pa pèdi anyen, men pito ou fè plis. Li ba w disiplin, li koute plis paske olye ke ou bay yon 50 dola pa mwa, men w ap bay 1000 dola pa semèn, epi olye ke ou nan 10 semèn pou ouvè yon antrepriz, nan 10 mwa pou ouvè yon antrepriz, ouvè l pito nan 10 semèn. BIF ap tann nou wi. BIF li nan Leyogàn ki sou wout Dabòn nan Santo oubyen Akayè nan ri Jerizalèm anfas yon legliz, m pa konn legliz la. Donk n ap tann ou oubyen ou pa oblije ale nan bank. Ou ka fè l antre ou. Nou ba ou teknik yo e si ke ou bezwen èd, kontakte n, n ap eksplike w, n ap esplike w kijan pou fè l, n ap konfigire l pou ou san ke ou pa bezwen ba nou yon goud nasyonal. Pa deplase, n ap tounen apre poz la.